M ap di Kwasenbo ak tout entènot yo, jodi an se 25 novanm, jan mwen te anonse nou l e jan m toujou fè l, depi ke se dans kay manbo Marijàn ou toujou vin konnen, aprann plis nan vodou. Jan tradisyon an ye lakay mwen, depi w tande se dènye samdi mwad novanm se dans lawouze lakwa. Lawouze lakwa ki se gede kay la. Se li menm k ap fete, jodi a 25. Dans sa ap fè 25, 26, 27. Mwen pral aprann nou, aswè a se te veye gede. Veye gede, sa vle di ke lavèy seremoni an, lavèy dans lan. Aswè a ou jwenn tab dlèmò yo. Ou jwenn bila, epi ou wè yo pral priye. Y ap priye pou yo kapab anonse tout mò sou bitasyon bò manman m, mò sou bitasyon bò papa m, pou yo tout, pou yo kapab vin patisipe nan dans sa, nan fèt sa. Aprè sa, ou wè yo bat bowoum. Bat bowoum nan li menm li se rityèl antèman anndan vodou an. Lè yon vodouyizan mouri, lè yon inisye mouri, nou pa di mouri men nou di janbe. Lè li janbe, lè sa nou menm nou fè rityèl lan ki se bat bowoum nan. Aprè bat bowoum ou konn jwenn plonje espri an anba dlo. Aprè sou 41 jou ou plonje espri an anba dlo, epi sou 1 an 1 jou pou fè retrè espri de lo. Sa se tout sa nou genyen anndan, anndan, anndan vodou an. Jodi an, ou wè nan veye gede a, yo bat bowoum. Yo bat bowoum pou di adye ak frè yo, sè yo, fanmi m, zansèt mwen, sa ki mouri. Nou bat bowoum pou yo, pou n di ke nou sonje yo, nou tris. Men, ou pral wè demen, 26 novanm, ou pral jwenn touye bèt, seremoni touye bèt. Men ou wè tou, nan bat bowoum nan, ou wè gede yo tou vini. Sa vle di ke se veye a, ou toujou wè nan veye, ou jwenn y ap jwe kat, y ap jwe domino. Se kè kontan, y ap bwè te, y ap manje pen, ebyen kòm se yon veye gede se konsa l ye. Ebyen gede sa yo k vini an genyen ki p ap janm ale. Gede yo vini, ou wè yo fè pwòpte. Kounye a la yo pral nan kwizin pou y al kòmanse fè preparasyon pla yo, paske gede yo, yo menm se yo menm ki fè preparasyon pla yo. Ebyen randevou an kase pou demen pou m kapab vin di nou diplis sou sa k pral pase demen.